Anvan Jovenel Moïse te mouri, nou menm pèp la nou te gentan tiye l. Nou te gentan tiye Jovenel Moïse ak djòl nou. Mesye nou te gentan touye Jovenel mesye, nou te gentan rayi Jovenel anvan l te mouri. E sèl solisyon ki te ka fè n vin rinmin Jovenel se lanmò l mesye. E mesye, Jovenel ta sipoze fyè paske l te mouri. Paske menm dyòl nou k touye l mesye. E mesye m ap di nou yon bagay, peyi a pap janm chanje toutotan nou pa pran konsyans. Ann pa fè sanblan mesye. Nou te dakò Jovenel mouri e se sa k fè l mouri. Mesye, m pap antre nan politik, men mesye fòk nou aksepte, se dyòl nou k touye l. E pou pèp ayisyen aksepte, nou k touye l mesye. Kounye la, ann pran konsyans pou n fon lòt peyi. Ann pran konsyans pou n refè Ayiti n ap reve a. Ann pa bay tèt nou manti. Si gen oligat kowonpi k te patisipe tou, men pi gwo fòs lan te nou menm. Si misye t ap viv jodi a n t ap rayi l, menm jan n rayi Michel Martelly. Mesye fò n gen konsyans mesye. Nou te blo l, nou te vann li bay sistèm nan. Pou n aksepte nou te vann prezidan nou an bay sistèm nan. E nou k te ba yo asasinen l. Men jodi a n pran konsyans pou n fè yon lòt lidè, pou n fè yon lòt peyi. M ta vle ou menm k ap gad videyo sa a, ou se yon dezyèm liberatè pou peyi Dayiti. Men, se konsyans.